Larisi ki gen prezidan Vladimir Putin. Mesye sa, lè l ap pale, li pa janm evite pale de twazyèm gè mondyal ke ki kapab kòmanse a nenpòt ki lè, nenpòt moman. Se rezon sa ki fè li anvayi peyi Ikrèn akoz ke peyi Ikrèn te fè demand pou l antre nan otan, otan nou konnen ki gen 30 peyi ladan l ki pral egal a 30. 30 peyi ladan l ki pral rive a 31 peyi. Ebyen rezon sa ki te fè Vladimir Putin te fache, li te estomake, li te fè envazyon li nan peyi Ikrèn jiskaprezan ki gen 3 mwa pral mache nan 4 mwa. Ebyen jodi a, nou vle ba w kèk ti detay, pa egzanp, kote ke konfli sa ki pral dire yon pakèt tan, ki pral debouche sou twazyèm gè mondyal, kòman ke li pral sòti? Nou wè peyi Larisi ki fè demand, ki fè yon pi gwo zam ke l genyen, ke peyi Larisi gen difikilte pou l konprann zam sa, ki gen yon estabilite nan peyi Larisi, ki rele Satan 2, peyi otan ba l non rele Satan 2. Ebyen, zam sa a trè byento tout moun ap atann li nan Amerik Latin nan ki kapab fè sifas nan peyi Nikaragwa. Èske peyi Lèzetazini pral asèpte pou Larisi apwoche l anba bouch li a, sa pral debouche yon envazyon Larisi ant Lèzetazini e Nikaragwa. Rezon an, paske peyi Nikaragwa vote pou Ris yo kapab enstale baz militè nan peyi Nikaragwa, paske nou konnen Nikaragwa la anba bouch Lèzetazini, paske Lèzetazini li pap dakò sa. Nou konnen Lachin tanzantan k ap eseye misil, ki ap fè egzèsis militè akoz ke Lèzetazini fè plizyè demand avèk peyi Taywann pou yo te kab apwoche yo vè Lachin, nou konnen ki ap mache avèk yon pwisans ki enkonparab nan moman kote ke n ap pale a, ki se premye pwisans ekonomik. M panse ke enfòmasyon sa yo, paj sa li pa la pou l ba w enfòmasyon, men gen de enfòmasyon ki enpòtan nou la pou n pataje l ansanm avèk ou. Paj sa ki se Reyalite HT PDT Reyalite Pwodiksyon Ayiti, abòne, pataje, envite Ti Jak, Ti Joslin abòne e pataje, lè sa ou menm ou ankouraje nou pou n pote en bon jan enfòmasyon ki konfime pou ou e ni non plis tou ou pèmèt ke nou avèk jèn talan sa yo ke nou ka pral evolye plis pou nou kapab toujou pote pi bon sèvis pou ou, pi bon travay. Mèsi, a la pwochèn, n ap toujou la pou n desèvi w avèk bon jan videyo, bon jan kontni ki ka fè kè w kontan, ke w pral jwenn bon leson. E jodi an tou, m ap envite w nan semèn nan, ant dimanch ou lòt dimanch k ap vini, nou gen epizòd ki pral kòmanse. Abòne, pataje, veye, priye, veye pou premye epizòd la pou w ka gen chans wè l. Si w pa wè premye epizòd la, w al wè dezyèm nan, ou p ap fin konprann dezyèm pati a.